Bonjour, kòman ou ye? Nou espere ou anfòm. Wa eskize nou pou reta nou ba ou jodia, nou vin fè yon ti analiz sou feyton Baiser de Judas. Avan nou kòmanse nap mandew abone, like, kite yon kòmantè si ou renmen feyton an. Bon, pou jan nou wè bagay yo kòmanse myèl la, la tout sa se renmen lajan, renmen byen materyèl, tout sa se lanbisyon paske se akoz lajan ki fè tout bagay sa yo, paske Mandela li menm lap mennen envestigasyon poul konnen kiyès ki trayi li, kiyès ki trayil ansanm avèk Mako, mezanmi bagay la PAP bon pou Selena. Men lòske ou gad figi Selena ou wè Judas make nan figil, trè la make nan figil, trayizon an parèt klè. Men sepandan Selena li menm kòmanse boulvèse, kòmanse santil jenan, men tou li jwe wòl la byen, vrèman byen, paske si Mako rive fè kou rate sa Selena te pal kisa Selena gen devwa poul fè kounya? Lap retounen al kot Mako poul al dil ke Mandela pa mouri pou li, li rezolve kòl. Men pa kont si Mako vin gen yon relasyon avèk Eva, Mako pral esplike Eva kiyès kap abizel, kiyès Mandela ye, si jan yon vrè ènmil se Selena. Men Selena dil kèk bagay. La Eva pral kot Mandela, li pral esplike tout bagay. Mezanmi bagay yo pral rèd pou Selena. Pa bliye abone, like, kite yon kòmantè. À la prochaine.